t ap fè buzz. Ya, se sa moun yo pa ka konprann, moun yo pa ka fè diferans lan. Lè nou te wè Widiana ansanm avèk Kalezo t ap fè tout sa w wè li t ap fè yo, m te toujou renmen avèk Kalezo. E si n ap sonje byen, revanj prank Widiana te fè ansanm avèk Kalezo a, se te anndan lakay mwen nan San Pedro de Macorís. Si n ap sonje dam ki t ap fè spaghetti nan prank sa, se te Nini Kologèt. E ou k t ap filme yo, e pou di sa, e ou k t ap filme yo. Se te Nini. E lè sa, mari Widiana te ba l otorizasyon pou l te fè buzz la ansanm avèk Kalezo. E lè sa mwen menm sa k fè m te asepte Kalezo fè l, se paske mwen potko entènèt. Mwen pa t konprann entènèt la, m just kite l fè l. E nan tout pwojè, kou sou kou nou wè Kalezo ansanm avèk Widiana te konn fè, m te patisipe nan tout. Lè m pa parèt nan videyo a, se Nini ki filme. Se Nini ki chita, se Nini ki chita, ki travay videyo, ki poste Kalezo menm met reklam. Moun ki di gen diferans antre renmen avèk plase a, de kilès w ap pale menm? Mwen te toujou la, depi o debi mwen te toujou la. Kalezo pat janm renmen a Widiana guys. Widiana dil deja yo pat janm te renmen. Yo pase nan cho, yo di wi yo te renmen pou yo te ka kontinye fè buzz la. Men yo pa janm te renmen. M te la. Kòman m ta pral santi m pou m wè m gen yon nèg m renmen ansanm avè l, epi yon zanmi nou ansanm avè l tou? Ki sans sa genyen? Non. Gen moun ki pa konprann sa. Ok. Yo te mete tèt yo ansanm. Yo te mete tèt yo ansanm. E Kalezo di Widiana, si m fè nenpòt prank sou ou, p ap gen pwoblèm? Li di non san kanpe. Epi len veye lòt, yo fè prank sou lòt. Moun ki di konsa, bon jan m. Yo t ap fè yon biznis ansanm. Moun ki di konsa, jan m te wè Widiana enkyete aprè prank sa. Se nòmal li t ap toujou enkyete paske se yon buzz, fòk li jwe byen. Yeah, se yon prank li ye. Apre sa w ap wè yo vin fè swit. Yo vin fè swit ansanm avèk bagay yo. Yo kontinye ap fè buzz. De tout fason, sa yo se pase an nou pa retounen sou yo. Sa yo se pase, yo p ap janm retounen nan vi w ankò. Istwa sa yo se pase yo ye. An nou just fèmen je nou sou yo. Gaby, se yon prank li ye. Kalezo pa t bwè dlo bòbòt. Se paske nou pa mete tèt nou an plas. Kounya la menm nou ka al gade videyo a. Videyo a still toujou disponib sou YouTube. N ap wè nan pati kote videyo a koupe pou yo te chanje dlo a. Ok, n ap wè kote yo te chanje dlo a. E si n ap swiv tou, lè yo te fè pati goumen an, ti bòl swadizan Widiana te moutre l fè twalèt de bal ke l pa t fè twalèt de bal ladan l vre a, se ti bòl bwat mwen l ye, nou te wè m te pot manje ladan l pou m te sòti. So sa vle di pa t gen bwòbòt ki te lave nan ti bòl la vre. S on montaj li ye. Mwen te la, se anndan lakay mwen bagay la fèt. Se mari m pa t ap janm kite kòmsi yon moun ba l bwè yon dlo bòbòt, dlo a prepare devan m. Se yon prank li te ye mezanmi. Prank vle di yon bagay ki pa vrè, se yon montaj li ye. Ou envante yon bagay, ou fè yon prank. Una broma, yon broma, yon jwèt, yon bloma. Mèsi Lili. Monte anlè a mezanmi, mwen bezwen linèt, m bezwen 20, 19 linèt. M kontan pale, m kontan pale ansanm avèk ou wi cheri. M swete w pase yon bòn sware boo. Ok cheri doudou, bòn nwi. Bye. Annie Rich gen Ok cheri. Lè lapolis te parèt la, se te tout sa yo e se te planifikasyon yo te ye. Yo eksplike tout bagay sa yo deja, men ok chouchou, bye bye. Yo te eksplike, yo te eksplike tout bagay sa yo deja, se te yon montaj, yon planifikasyon l te ye. Kalezo pa t janm te arete vre. Se nou menm ankò ki te peye polis yo. Hello hello mes amours, se bon nouvèl, bon nouvèl, bon zen kap tonbe sèlman sou chanèl Media Zen. Se pou rezon sa mwen di nou abone, pataje, resevwa tout notifikasyon nou yo pou pa pèdi tout yon sèl fwa. yon sèl fwa pou tout, resevwa notifikasyon nou yo pou pa pèdi anyen nan sa k ap tonbe. So, se zen Nini avèk Kologèt avèk Widiana li menm ki wi e ti pitit sa li menm l ap bay tout enfòmasyon ki jan mennaj li li menm ki se Kalezo ki te kite yon fiti mari l ki te pati ki t ap patisipe deja li te gentan patisipe nan prank Widiana e kounya Nini ap devwale li di li menm li te nan prank Widiana li fè konnen ke Kalezo Kologèt pa t janm annafè ansanm avèk ansanm avèk Widiana vre men se bòz li te ye. Ebyen mezanmi nou pale nan kòmantè a èske sa kisa nou panse èske se vre ou di mwens se manti Nini menm ap fè oubyen kisa l bezwen fè parèt èske se yon jalouzi èske se yon mit li bezwen retire nan tèt moun rezo yo paske gad nèg la vin pou li ebyen nou pataje kòmante resevwa notifikasyon mwen kite nou la kòmante di kisa nou panse nan kòmantè a map.